Èske w pa t ekspoze a mizik avan sa? Bon, fò m di w, wi, men, bon, wi, m te ka di w to a certain extent, to a certain extent, reason why. Papa w se te yon. Exactly, paske papa m se te yon mizisyen misye te ye, men m pa t vrèman leve avèk papa m. E paske fò m di w, men, papa m, ou konnen bon jènjan, misye se yon batè, li te nan yon djaz Port-de-Paix ki rele Les Dragonnaires de Port-de-Paix. Fò m di w, men, m pa konn sa k te pase manman m. Manman m gen lè al nan yon bal, li wè jènjan k ap jwe batri, misye ap depoze, fè ti chèlbè, lè sa w konnen se pantalon pye tanbou. Pantalon pye tanbou a. Pat elefan. Pat elefan, yeah, gwo bagay, misye ap mache, se senti l byen sere, bagay sa yo. So, manman m gen lè pran feeling nan misye a. So, yo fè sa yo te dwe fè a. Manman m te gen 19 an sèlman. E fò m di w, ann Ayiti, alepòk, men, pa t gen bagay konsa ditou. E grann mwen, tout moun nèt te di, you know what, nèg sa pa fouti pase pye l nan katye kote m abite. E ki vin fè kòmsi m pa t leve vrèman avèk papa m, se avèk manman m ke m te vrèman grandi. E men fò m di w, men enfliyans lan te toujou la. Paske sa vle di, nou te di n ap poze anpil kesyon nan show sa, paske bon, e kòm ou touche pwen sa, èske ou pa t leve avèk papa w, èske misye te gen yon prezans nan vi w? Bon, wi, wi e non, e non an se pa paske misye pa t vle non, se jis ou konnen fanmi pa t vle vrèman paske ou konnen yo di kèt men misye te pli gran ke manman m pou yon 4, 5 an bagay sa yo, imajine yon timoun 19 an w al fè yon, ou rete ansent epi papa m te ka nan 25, 25, 26 an nan, m panse, brèf, misye kounye a la, E grann mwen kanpe an zobblòd, li di pa yon bagay konsa ditou, that's not gonna happen, I don't want it, that's never gonna happen, it should never happen, so she wasn't really happy. So therefore, lè pa egzanp kounye a chak kon pou misye vin wè m, se yon pwoblèm, misye pa t ka vin wè m ditou, men m te toujou kòmsi al sneak pou m al gade repetisyon nèg yo, m gade kot y ap jwe, paske alepòk, men Ayiti, Ayiti se yon bagay ki diferan, ou wè isit fò w gen 18 an pou al nan bal, lè menm jiska prezan, lè n al jwe Ayiti, ou wè timoun 7, 8 an devan bal la. Menm ti bebe menm. Ou di kèt men, kòman w fè w antre nan bal bagay sa yo? Ki jan w fè rantre? Egzakteman, men e m konn al gade misye k ap jwe bagay sa yo, e sou plaj lan, misye konn ap jwe nan yon bagay randevou, bagay sa yo, e Seaside, sa e klòb Pòdepè, moun Pòdepè gen dwa konn sa m ap di an. E m te konn gade sa, e m te renmen mizik anpil tou, men misye pa t nan vrèman prezan jan l ta dwe ye an paske fanmi an pa t vle paske akoz de sa misye te fè an. Men fò m di w men, men misye te fè tout sa l kapab. Misye konn eseye pase pa dèyè kanmenm pou l wè m. Sa vle di ke ou dakò ke misye te gen yon enfliyans kanmenm sou le fè ke ou menm jodi a ou se yon mizisyen trè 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 popilè, trè rekoni partou. M kwè ou plis popilè ke misye paske bon. Non, misye, se la Pòdepè yo konn misye sèlman. Misye poko atis. E ou menm, ou entènasyonal. Ou entènasyonal. Misye poko atis. Flevo, ok, lè w ap leve, lè w ap leve, ki, èske gen yon chantè ke ou menm ke ou, ki te gen yon enfliyans nan lavi w, pa sèlman de konnen papa, kounye a de chantè, ki moun ke ou menm lè w t ap tande ou di, ah, se atis sa a ki te vrèman atis prefere m, se li m ta renmen. Monchè, lè m t ap grandi Pòdepè, fò m di w, te gen 2 djaz Pòdepè, youn ki te rele Cynic Music avèk All Stars. E gen yon chantè ki te rele Papi Love, e rest in peace, misye, bon, misye pa la avèk nou ankò. Misye, fò m di w, misye se te idòl mwen, man. Se premye nèg kòmsi lè m tande misye ap chante, misye gen yon mizik ki rele Rosie, la belle Rosie, dadadadade. Misye kòmsi, man, wè, misye stil misye, m te renmen misye paske misye te fè m sonje Jude Jean. Jude Jean se yon nèg ke m renmen anpil tou. E m gen chans travay avèk misye, m panse n a pral pale sou sa toutalè. E misye kòmsi stil misye nan menm vwa ou menm, m te renmen misye anpil. Inobert tou te nan All Stars, nèg sa yo m te konn tande nèg sa yo anpil. E lòt timoun kanaval ap fèt men ou pa ka al nan kanaval men cha ap pase devan katye, devan lakay ou, m ap voye tèt anlè pou m gade kote m wè nèg sa yo men. So m panse Inobert avèk Papi Love, lè m te nan, avan m kite Pòdepè, brèf, e nèg sa yo te vrèman, vrèman, vrèman kòmsi touche m, nèg yo make m nan stil yo konn ap chante, nèg sa ap pase sou katye a men, timoun ap kouri dèyè nèg yo, e se bagay ekstraòdinè men. Ok, voilà. Anvan n al pran poz, nou pral vle w, donk, pale nou de karyè w pandan FAU. Kòman FAU make lavi atistik ou, tout sa, bon, nou konnen, bon, se la w pran edikasyon, men kòman FAU make tankou ta vi, ta karyè w, e tout sa, kwa. Bon, fò m di w, se nan FAU ba yo kòmanse, e nan HMI lan, pou mwen, vrè, paske se la vrèman ki te ban m first exposure mwen. E FAU, e nou konn sa l ye deja, FAU se youn nan pi gwo inivèsite n gen nan South Florida. E FAU gen yon klèb ki rele Konbit Kreyòl, sa se pou moun ki pa vrèman nan zòn bò isi yo. Konbit Kreyòl, bon, y a Montréal, Canada, France, Haïti, tout sa, les Antilles. Egzakteman. E Konbit Kreyòl se yon òganizasyon jèn ayisyen, m te ka di w, ki vin nan, ki nan lekòl la, ki met tèt yo ansanm pou yo kenbe kilti nou an, pou yo kòmsi edike moun ki pa t fèt ayisyen an, pou yo di, hey, sa se kilti pa nou, men sa n gen pou n vann, men sa n gen pou n pote. E nan Konbit Kreyòl, m te gen opòtinite pou m travay avèk plizyè gwo gwo moun, ou se yonn nan yo tou, Bobby, ou te Bobby te prezidan Konbit Kreyòl, fò n di sa. Ou te prezidan Konbit Kreyòl, ou te istoryen tou, pa vre? Istoryen, avan prezidan. Egzakteman, avan prezidan. E bon zanmi pa m, Nikès, misye te prezidan tou, misye te nan High Style avèk mwen, Amos te prezidan Konbit Kreyòl. E gen plizyè lòt moun tou, e fò m di w men, Konbit Kreyòl kòmsi, ou pa t, nou vrèman, ou kòmanse konprann lavi an lè w rive nan kolèj vrèman. Paske kounye a w pou kont ou, tout desizyon se ou menm sèl k ap fè yo. E lè w gen, pa egzanp, ou gen nèg kouwè Chaka Toutou Evans, e Jimmy, k ap tande emisyon an kounye a la. Shout out to Evans. Yeah, fò m di w men, lè w gen nèg sa yo bò kote w kòmsi ki se menm moun sa yo. Paske menm jan w di, it take a village pou ka raise on timoun. E vrèman men, lè w gen tout pozitif enèji sa yo bò kote w men, li vrèman e fasil kòmsi pou kenbe tèt ou dwat. Paske si tout nèg ki bò kote w ap fè sa ki dwat, ou oblije fè sa ki dwat lan tou. Paske m sonje nan epòk, pandan ke ou t ap fè de toune, bon, sa avèk Konbit Kreyòl, ki te gen de konferans etidyan ki t ap fèt patou nan plizyè eta, e an Florid. An Florid, wi, New York. Ou t ap chante avèk High Style, n ap chante de chante, de chanson ki te an anglè, tout sa. Wi, wi. Alò, e jodi a, m kwè ke Konbit Kreyòl, kòm ou vyen di, gen yon gran, gran enfliyans nan vi pa w. Wi, wi. Men ki kote ou plase Konbit Kreyòl aprè, jan Konbit Kreyòl, donk, ede w fè siksè sa, kote ou plase Konbit Kreyòl? Fò m di w, Konbit Kreyòl an jeneral, e m te ka di w, se top 3. M te ka di w top 3 nan tout bagay ke m ye mentnan. E top 3 nan tout bagay ke m ye, paske exposure ke yo ban mwen an, e m pa kwè si m t al nan lòt inivèsite, m pa di m pa t ap jwenn li non, men li t ap yon ti jan difisil paske le moman m antre nan FAU, ou vin jwenn tout gwoup ayisyen sa yo, ou vin konfòtab. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi tou, Konbit Kreyòl vrèman te apresye nou paske yo te konn fè nou al reprezante klèb lan nan tout konpetisyon k ap fèt. Depi se konpetisyon k ap fèt ki gen pou wè avèk entertainment, ki gen pou wè avèk mizik, e n al nan CSA, ki se Caribbean Student Association, ki pa sèlman ayisyen, ki gen Jamaican, ki gen Bahamian, ki gen everybody from the Caribbean. So, nou konn al reprezante yo nan chante, nan chante a cappella an anglè, bagay sa yo, pou n al reprezante klèb pa nou an. So, sa vle di, m panse Konbit Kreyòl, men se top 3, man. Se one of the most. Èske ou, bon, dènye kesyon m ap poze anvan n antre. Èske ou pa panse ke tout eksperyans sa ou fè, tankou de Fort Lauderdale High School, e FAU, tout sa, Konbit Kreyòl, èske sa pa ba w yon sòt de surplus sou anpil lòt mizisyen, tankou ki, bon, ki pa t gen chans fè eksperyans sa yo, èske sa pa pa ede karizma ke w genyen jounen jodi an, paske patou ou kote w ale, donk tout moun se Flev, Flev, Flev. Non sèlman t'es jeune, bon, no homo, ou bo ti gason, t'es jeune. Ou mèt di sa fò. Èske ou pa panse tankou karyè, chemen ou te pran, tankou chemen edikasyon, chemen inivèsite, èske ou pa panse tankou sa, bon, sòt de, kòman ta di sa, bon, kèlke pa devan sou anpil lòt mizisyen ki ap eseye nan menm biznis ansanm avè w, kwa. Monchè, fò m di w, man, m pa t vrèman antre kòmsi vini pou m di, wè, mizik se sa m pral fè. E menm jan yo konn di an, m pa t chwazi mizik, se mizik ki nan, bon, m te ka di w ki chwazi m, paske bi m oubyen goal mwen pa t vrèman kòmsi mizik, man. E m panse edikasyon se bagay ki pi enpòtan, sa k fè w wè mwen menm m tounen, jan yo di an anglè a, I'm like an advocate for like education. Nenpòt jèn mizisyen m gen chans pale avèk yo, m di yo, men nenpòt sa w fè an, men al lekòl. Kontinye oubyen rete lekòl, paske mizik lan vrèman, men w ap jwenn moun k ap rele w, k ap scream your name, k ap vle manyen w, k ap vle fè foto, but that's it. Apre sa, ou p ap ret nan mizik lan for the rest of your life. Dayè, nou tout konnen ke endistri pa nou an, biznis pa nou an, it's not the same kòmsi ak lòt biznis etranje vrèman. So it's always good, man. Epi avèk edikasyon, man, l ap ba w lasajès, man. Konpreyansyon, gon jan kòmsi ou t ap apwoche yon moun oubyen lè yon moun derespekte w, e ou pa bezwen kòmsi al joure moun nan avèk edikasyon, man, w ap konn jan pou metrize tèt ou, e jan pou pale an piblik, jan pou vrèman, m te ka di w, pa egzanp, ou konn, m konn ap pèfòme yon kote, m gen nenpòt 50 000 moun devan m, Jele, man, Okay. Fò w konn jan pou ka kòmsi bouje pèp lan, fò w konn jan kòmsi, tout sa revient de edikasyon, man. So, m panse li trè enpòtan, man, sa k fè m toujou di tout jèn mizisyen, man, menm lè w ap fè mizik, rete lekòl, ale lekòl, kontinye lekòl, pa give up, man. Lè w fin gradye kounye a la, because music is much more fun when you do it as a hobby. I mean, kòmsi se yon hobby. But lè pa egzanp w ap fè mizik kòmsi se li sèl ki ba w manje, se li sèl ki peye bil ou, Nou pral poze w kesyon sa talè. Bon, brèf, n ap pale sou sa. Fò w reponn yo. Nou pral pran yon poz talè. Et voilà, vous êtes sur Tropical DJ. Vous écoutez Bobby X et Will tous les vendredis à partir de 20h. Moi, je suis Bobby X. Et moi, je suis Will. Ah, no, man. Ah. Flav. Live. Prince Papi, ou nan kay la wi. Pale m de fanm paw la. Fanm mwen an son fanm total kapital. Li ka bosal men pou mwen nòmal. Derapman sèlman. Yes, yes, yes. Big up à Bloris Sterley, big up à Chelo, big up à Ruben, big up à Kafou, Boston, big up Miss Didine, et tranquille quoi. Sophonie, Christopher Jacques, Johan Saint-Fleur, Pierre-Marie-Louise, Marie-Aldi, Louis Bijou, ouais, Carl Sincère, Léo, Amanda Désir, Valérie Val Kitchen.